E dènye grenn mesaj ke m ap fè pase, sonje ke Bondye renmen nou anpil, ou menm ki santi w dekouraje, ou vle bay vag avèk lavi. Sonje ke Bondye te voye Jezi pitit li vin mouri pou nou, pou peche nou. Alò ou pa gen pou bay tèt ou pwoblèm pou sa k ap trakase w, paske Dye gen kontwòl tout bagay. Ret fokis. On grenn mesaj ke m, grenn, e bon, se yon temwanyaj li ye. E rezon ki fè mwen kapab di m vrèman tounen legliz. M sonje m te nan studio e m t ap rekòde yon mizik. M di, bon, ban m fè yon mizik evanjelik paske m pa fè bagay sa lontan. Epi m gon frè ki te la, li te nan studio a, li te vin rekòd tou. E frè Frandy, m salye w. E misye di, monchè, poukisa w pa chante pou Bondye pito, men? Sa e mòd mizik, ou pa talan, sa e talan Bondye ba ou? M di, a, m ap jere sa. Pandan m t ap travay sou yon EP, yon EP ke m ta pral sòti, m te gentan fin prèske set up sou tout mizik nèt. Lè misye vin di m sa, epi zanmi m yo tou, yo di, monchè, sa misye di w la e sa. Chak fwa m vin nan studio m ap record yon mizik, te mèt e pa mizik kòmsi evanjelik, nèg yo toujou di, ou toujou gon touch ou bay gospel ou vin bay nan studio a menn. Poukisa w pa chante pou Bondye sèlman? Tout sa yo. Epi zanmi tou, mennaj ke m te genyen, te toujou konn di m, m chante pou Bondye pito. Sa te vrèman touche m, m te panse avèk sa anpil. Bon, m te pran desizyon, m di mesye bon, e m p ap fè lòt stil mizik ankò, sèlman mizik evanjelik, m ap chante pou Bondye sèlman. Se sa. Nou di Bondye mèsi pou gras li fè nou, e nou kapab la jodi an la sou plato Trafik Show. E non pa m se Pas Willigens, non atis la se Kino Mizik Ayiti. Mwen mache nan legliz Kominote Souffle de Vie des Cayes, dirije pa Pastè Badet. Alò, sa ki pouse m antre nan mizik, e m kapab di antouraj mwen. Antouraj mwen, paske majorite e moun ki nan antouraj mwen, yo konn chante e yo mizisyen, tout sa. And mwen menm, m toujou bò kote yo. So, m wè sa li bon pou mwen. And m wè m gen kapasite a e m gen talan Bondye ban mwen, mwen egzèse l. E se pa yon bagay ki gen anpil tan, non. Se pa yon bagay ki gen anpil tan. And m te toujou konn chante legliz, men kòmsi m pa t ko bay tèt mwen, ann di m pa t ko bay tèt mwen misyon sa, pou m chwazi chante sèlman pou Bondye. E m panse depi ane 2000, si m pa twonpe m, 2023. Depi 2023, m kòmanse ekri mizik evanjelik, men m pa t ko soti yo. E premye mizik evanjelik m te vin sòti, se tou resamman la, an 2025 lan. Monchè, m dekouvri talan, m dekouvri talan lontan wi. E, men kòmsi m te toujou ap inyore sa, se plis zanmi m yo, ann di ki toujou ap di, monchè, ou kapab. Men m te toujou vle, m te toujou vle chante. Men, m pa t fokis sou rap, m te toujou renmen tande rap. Men se zanmi m yo ki di, monchè, ou ka ni chante, ou ka ni rape, se ou gon talan ki ekstraòdinè, ou pa gen limit avèk talan w. Ou konprann? Men se pa yon bagay m te vrèman fokis sou li. Monchè, ooh, bagay sa, jiska mentnan m ap batay avèk li la. Men se pa fòt, se pa fòt zanmi m yo, e se pa fòt lòt moun tou k ap gade m, men se fòt pa m, ou konprann? Paske sosyete nou an, yo gon fason kòmsi yo wè nou, ou konprann, ki diferan de lòt nasyon yo. Alò, stil mwen, ann di stil mwen di anpil nan sa. Ki fè kòmsi on moun, ann di zanmi m yo, m gen de zanmi ki pa pran m oserye lè yo tande m ap fè mizik evanjelik. Ou konprann? E gen lòt moun tou ki pa ko vrèman pran m oserye. Men m panse ofiramezi, tout bagay ap klè. Wi, pou mwen, mizik se, li se yon apèl, li se yon pasyon. E premye albòm mwen an, se yon, kòman m ta di sa? Pou mwen se yon viktwa. Pou mwen se yon viktwa paske nou nan mizik yon bon ti tan. E mwen li te vrèman, m te jije l bon pou mwen travay sou tèt mwen e travay sou yon albòm. Pou m kapab preche levanjil la nan yon lòt fason ke anpil moun pako adapte, pako dakò vrèman, ki se rap. E mwen menm, m kapab di m gon bon koneksyon, m gon bon koneksyon e paske m toujou priye malgre w konnen toujou gen ti feblès. E m pa pral di sa moun renmen di ke la chair est faible. E m pa pral pran sa kòm woulib. Ou konprann sa m di w la, n ap fè anpil efò e mwen avèk Bondye nou gon bon koneksyon. Avan m ekri yon mizik, m toujou priye. M toujou priye. E dèfwa, gen de enspirasyon ki konn vini, konn pa gen tan pou kouri priye. Se ekri ou gen tan kouri ekri epi antre nan estidyo. Men pandan m nan estidyo a, se toujou yon plezi pou mwen. Avan m record, m kòmanse, m priye avan. Wi, nan albòm nan gen yon grenn mizik e ladann ki se yon temwanyaj pou mwen. E grenn mizik sa se, ann di se prèske, se vi m mwen eksplike ladann. Tout sa m ap di yo se de bagay ki reyèl. Pandan m t ap prepare albòm nan, m kapab di m jwenn anpil difikilte, men pi gwo obstak lan se dekourajman. Ou konprann, m toujou vle dekouraje, men Dye fè gras, e zanmi m yo bò kote m, epi lòt moun ki legliz yo k ap ede m priye. Wi, gen moman m konn vle abandone, m konn vle bay mizik vag. Men zanmi m yo, pwòch mwen gen legliz, yo toujou ban m konsèy, paske se yon talan Bondye ban mwen, fò m ka egzèse l. Kisa ki toujou motive m avèk albòm nan e mizik. M ap tounen di w ankò, zanmi m yo, epi moun legliz. Yon kesyon serye pou ou wi, men li pa twò serye pase sa. Yo di m yon atis ki soti premye albòm li, li toujou pa dòmi, li toujou pa gen kont, men li gen lafwa. Nou di nan 3 bagay sa yo, kiyès ki rive w deja? E jan, kòman m ta reponn? E kisa k rive w? Monchè, m kapab di, se pa lafwa n ap travay. Pa lafwa n ap travay paske pa gen, malgre m pa renmen pale de sa non, m pa renmen pale de lajan. Lè sa koupe w, èske sa pa ko rive w pa dòmi tèlman w ap batay pou Wi, wi, sa rive m pa dòmi, sa rive m pa dòmi. Ki koze lajan? Non men lajan, nou pa gen lajan. Kòmsi nou fè sa n ka fè, nou fè sa n ka fè, ti mwayen nou genyen, paske nou pa, ann di, m pral di w yon grenn bagay la. Albòm sa m reyalize l san sponsò, m pa mande okenn moun sponsò. Ou konprann, se sa m genyen, se prèske chak, pou rekòd yon mizik, fò yon grenn mizik konn pran 2 galon gaz. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, gen ti kòb ki depanse, men nou pa renmen pale de sa. Nou konnen Bondye ap fè tout bagay pou nou. Ann fè yon ti pale sou vi santimantal ou. Èske ou vle pale de sa? Bon, m ap tande kesyon, m ap tande kesyon, men. Parapò avèk albòm nan, èske vi santimantal ou pa afekte l? Èske kijan ou reflechi? Èske ou pa santi se de mond diferan? Monchè, pou m onèt avè w, gen 3, ann di, gen 3 mizik sou albòm nan, e 3 dènye mizik m rekòd sou albòm nan, e se nan moman, e nan pi moman m. Ou konprann, paske kesyon vi santimantal la, sa, te gen chòk tou sa, men Bondye fè nou gras, nou reyalize tout bagay. Nan live oubyen nan studio? Tou lè 2. Ou bon nan tou 2? Tou lè 2. Ekri oubyen chante? Ekri. Ou pa bon nan chante? M bon nan chante. Repoze. Gita oubyen piano? Gita. Ou jwe gita? M graje kanmenm. Vwala. Mizik dous oubyen cho? Mizik cho. Priyè maten oubyen priyè aswè? Tou lè 2 bon. Solo oswa kolaborasyon? Kolaborasyon, paske m renmen kolabore. Legliz piti oubyen gwo legliz? Kèlkeswa legliz la. Ok, mesaj ke m genyen pou jèn ki vle sèvi Bondye avèk talan yo, e sa ke m ap di yo, pa dekouraje, e kontinye travay paske y ap jwenn dekourajman sou wout yo, menm moun ki legliz ankò ap dekouraje yo. Epi swiv yon liy ki dwat, konsakre vi yo pou Bondye, epi tout bagay ap posib pou yo. E sa ke m vle ki pou toujou rete nan memwa moun yo, se ke Bondye li pa gen pwoblèm kòmsi pou li padone w, kèlkeswa peche w te fè a, kèlkeswa jan w te ye devan l lan, ou pa bezwen wont. Apwoche l ap padone w. Albòm nan, l ap pran ti tan pou l disponib sou YouTube, paske ou konnen fò nou jere e koze vant sinyati. E vant sinyati lan l ap fèt nan legliz Batis Dexia, Dexia 4, e 19 avril, ou menm ki vle tande bèl albòm sa, mache bonè vin nan legliz Dexia pou ou kapab vin achte albòm pa w la. M pa wè lajan avan. Men albòm nan se yon albòm, jan m di w lan, se tout mizik ki sou albòm nan se enspirasyon, se Bondye ki enspire m chak grenn mizik ki sou albòm nan. Alò, albòm nan m kapab di se pou m bay Bondye glwa e fè nanm pou li. E dènye grenn mesaj ke m ap fè pase, sonje ke Bondye renmen nou anpil. Ou menm ki santi w dekouraje, ou vle bay vag avèk lavi, sonje ke Bondye te voye Jezi pitit li vin mouri pou nou, pou peche nou. Alò ou pa gen pou bay tèt ou pwoblèm pou sa k ap trakase w, paske Dye gen kontwòl tout bagay. Ret fokis. On grenn mesaj ke m, grenn, e bon, se yon temwanyaj li ye. E rezon ki fè mwen kapab di m vrèman tounen legliz. M sonje m te nan studio e m t ap rekòd yon mizik. M di bon, ban m fè yon mizik evanjelik paske m pa fè bagay sa lontan. Epi m gon frè ki te la, li te nan studio a, li te vin rekòd tou. E frè Frandy, m salye w. E misye di, monchè, poukisa w pa chante pou Bondye pito, men? Sa e mòd mizik, ou pa talan, sa e talan Bondye ba ou. M di, a, m ap jere sa. Pandan m t ap travay sou yon EP, yon EP ke m ta pral sòti, m te gentan fin prèske set up sou tout mizik nèt. Lè misye vin di m sa, epi zanmi m yo tou, yo di, monchè, sa misye di w la e sa. Chak fwa m vin nan studio m ap record yon mizik, te mèt e pa mizik kòmsi evanjelik, nèg yo toujou di, ou toujou gon touch bay gospel ou vin bay nan studio a menn, poukisa w pa chante pou Bondye sèlman? Tout sa yo, epi zanmi tou, mennaj ke m te genyen, te toujou konn di m, m chante pou Bondye pito. Sa te vrèman touche m, m te panse avèk sa anpil, bon m te pran desizyon, m di mesye bon, e m p ap fè lòt stil mizik ankò, sèlman mizik evanjelik, m ap chante pou Bondye sèlman. Se sa.